Madam, mesye, bonsoir. Mwen pran le swen, mwen gen onè pou m vin prezante nou Ketanji Brown Jackson, premye fanm nwa ki pral chita, ki pral syeje nan Kou Siprèm Lèzetazini. Kiyès Ketanji Brown Jackson ye? Ketanji Brown Jackson fèt 14 septanm 1970 Washington. Li grandi an Florid, pli presizeman a Miami. Nan ane 1988 a 1992, Madam Jackson li fè etid de dwa li nan fakilte de dwa nan Harvard University. An 1992, li gradye nan li kòm li kòm li pran yon lisans, li gradye kote li fè yon lisans an dwa. De 1980, e ane 1992, Madam Jackson yo nonmen l kòm direktris nan Harvard Law Review. De 1993 a 1996, Madam Ketanji Brown Jackson li fè yon doktora nan dwa kote an 1996 li gradye kòm doktè an dwa nan Harvard University. E nan menm ane sa a, li marye kote li genyen 2 pitit fi. Madam Ketanji Brown Jackson konnen yon long pakou kòm avoka e kòm jiris. Pami staj ke l te fè, de nan ane 1999 a 2000, li te travay kòm stajyè nan Kou Siprèm Lèzetazini, kote l t ap travay avèk Stephen Breyer, jij ke l pral ranplase nan Kou Siprèm nan. E de 1998 a 2003, li te travay kòm avoka prive. De 2003 a 2005, li te travay kòm konseyè espesyal adjwent nan United States Sentencing Commission, komisyon endepandant chaje de fòmile lè direktiv de detèminasyon de pèn. De 2005 a 2007, Madam Jackson travay kòm asistant de defansè piblik federal nan Distri Columbia. E de 2007 a 2010, li te travay kòm pledez an apèl che Morrison e Foerster. Le 23 jiyè 2009, le prezidan Barack Obama te nonmen l nan pòs vis prezidant nan United States Sentencing Commission. Kote le 11 fevriye 2010, Sena Etazini an te vote l a linanimite pou pòs sa e li te rete nan pòs sa jiskan 2014, medam e mesye. Le 20 septanm 2012, prezidan Barack Obama te nonmen li nan pòs jij federal nan Kou Siprèm de Distri Lèzetazini pou Distri Columbia. E nan fen mas 2013, nan fen mas 2021, Prezidan Joe Biden te nonmen l pami 50 jij nan Kou dapèl dèzetazini pou le distri, pou le circuit du District Columbia, medam e mesye. E youn nan pwomès ke prezidan Joe Biden te fè pandan l te nan kanpay pou pòs prezidan, li te pwomèt ke l ap lonmen yon jij fanm pou te vini nan Kou Siprèm nan. Finalman, an fevriye 2022, prezidan Joe Biden nonmen Madanm Ketanji Brown Jackson kòm jij ki prale nan Kou Siprèm Lèzetazini, kote l pral ranplase Stephen Breyer. E Madam Ketanji Brown Jackson pase 3 long jou nan Sena Repiblik lan, kote l t ap reponn kesyon tout senatè yo avèk briyo, fèmete e anpil pèspikasite. E finalman, le 7 avril 2022, Sena Repiblik Dèzetazini vote Madam Ketanji Brown Jackson kòm premye fanm nwa ki pral syeje nan Kou Siprèm Lèzetazini. E dikou, li pral vini sizyèm fanm ki pral nan pòs sa, ki pral okipe pòs sa, medam e mesye. E le 9 avril 2022, pandan yo t ap selebre, yo t ap selebre apwobasyon madanm nan kòm jij nan Kou Siprèm, Prezidan Joe Biden te di, e pòs sa ke madanm nan li pral okipe an, se yon pòs ki pral enspire yon pakèt lòt jèn fi, jèn fi nwa pli presizeman, kote ke yo pral enspire pa madanm nan e yo menm tou yon lè yo kapab yon jij nan Kou Siprèm nan. E non sèlman sa, yo te di ke se vrèman yon mit ki tonbe, se vrèman yon gwo, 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 gwo eksplwa pou Lèzetazini, kote ke non sèlman e madanm nan pral rive nan pòs sa, men aprè prezidan Barack Obama ki te vin premye prezidan nwa Dèzetazini, mentnan nou konnen yon jij fanm nan Kou Siprèm nan, se yon gwo viktwa nan demokrasi Lèzetazini. E madanm nan ki te pran le swen pou l t ap pou l te nan diskou li, pou l t ap remèsye manman l, fanmi l, e zansèt li yo, presizeman e Martin Luther King, kote l te di se aprè 222 zan, ebyen resi gon fanm ki resi rive nan pi wo pòs sa nan kòm jij nan Kou Siprèm Lèzetazini, medam e mesye. Madam Ketanji Brown Jackson enspire anpil lòt jèn. Se yon briyant avoka, se yon briyant jiris ki konnen tout sistèm jiridik peyi Lèzetazini ki pral brige pòs sa jij nan Kou Siprèm Lèzetazini. Donk se te yon plezi pou nou te pote tout enfòmasyon sa yo pou ou sou madam, sou lavi madam Jackson. N ap ba w randevou pou yon pwochen videyo.